Bonjou, bonswa zanmi entènot, se toujou avèk menm plezi a, menm satisfaksyon an nou rejwenn ou pou nou kapab pataje videyo sa avèk ou. Deja nou remèsye tout moun ki deja sipòte nou lè yo abòne avèk chanèl Jean David Info. Si ou poko abòne, nou envite ou fè sa konnya menm. Envite yon pwòch ou, fanmi ou, zanmi ou k ap use rezo sosyo yo, espesyalman YouTube, abòne avèk chanèl Jean David Info. E pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènyè videyo nou pibliye yo. E lè w fè sa, sa ale dwat nan kè nou. Se yon fason ke pou ede nou avanse. E jan nou anonse l la, nou pral pote yon ti videyo pou ou kote nou pral pale de kesyon referandòm. Piske an Ayiti, dènye jou sa yo se kesyon ou ankò dosye referandòm k ap fè aktyalite, men anpil moun pa vrèman konnen kisa ki yon referandòm, piske gouvèneman aktyèl lan ou ankò la prezidans de Jovenel Moïse, ebyen yo prevwa yon nouvo referandòm nan peyi a pou le 27 jwen, ebyen k ap vini la, e referandòm nan li pa nouvo nan peyi a, nou abitye fè sa deja, ebyen menm avan nou gade, ebyen fondman referandòm nan, èske li legal, èske li ilegal, èske li fèt nan lalwa oubyen dèyè do lalwa, men n ap pote ti videyo sa pou ou ki se kisa ki yon referandòm. E nan yon pwochèn videyo nou kapab vini avèk yon espesyalis, yon moun ki mye konprann kesyon referandòm, kesyon èske referandòm sa yo anonse la li respekte lalwa, piske nou pa vrèman vrèman pral gade detay ki gen rapò avèk konstitisyon e referandòm, men n ap nèke pale w de referandòm. Ebyen, n ap pran yon kout poz e n ap tounen pou n antre dirèkteman nan sijè nou ki se kisa ki yon referandòm. Kisa referandòm, yon referandòm ye? Ebyen, yon referandòm se yon vòt, yon vòt popilè, ebyen, ki pèmèt, ebyen, yon pouvwa, ebyen, ka konvoke lapopilasyon ou dimwens sitwayen yo, ebyen, pou yo kapab apwouve ou ankò rejte, ebyen, yon pwopozisyon ke yo fè. Ebyen, se yon vòt kote ke le pouvwa egzekitif li konvoke, ebyen, sitwayen yo pou yo kapab apwouve oubyen rejte yon pwopozisyon ke yo fè. Ebyen, se sa ki yon referandòm, kote, ebyen, se pèp la ki pral vote wi oubyen non, nou vle pou sa fèt ou nou pa vle pou sa fèt. Se sa ki yon referandòm. E nan peyi Dayiti, nou deja, ebyen, fè egzèsis sa deja. Nou te fè l an 1964, ok, sou le gouvèneman, sou la prezidans de Papa Doc François Duvalier, e tou prè de nou la, nou te fè l an 1987, le 29 mas 1987, kote la popilasyon te soti nan lari al vote pou yon nouvèl konstitisyon, ki se konstitisyon ki aktyèl la, la constitution de 1987, e amande aprè ke, ebyen, rejim diktatoryal François Duvalier avèk pitit li Jean-Claude Duvalier, ebyen, te tonbe, ebyen, touswit aprè, an 1987, le 29 mas, ebyen, yo te konvoke lapopilasyon, yo te konvoke, ebyen, les citoyens haïtiens pou yo te kapab al vote adopsyon yon nouvèl konstitisyon. Piske nou te soti dirèkteman, ebyen, nan yon diktati ke nou di se yon diktati boul di, kote demokrasi a vrèman pa te egziste nan peyi a, ebyen, le peuple, ebyen, yo te swaf yon nouvèl konstitisyon kote ladan l, ebyen, demokrasi ta pral renye. E nan nouvèl konstitisyon sa, ebyen, nan jou referandòm nan, te genyen 99.8, ok, 99.8 pousan, ebyen, nan moun ki te kapab vote, ki te dwe vote yo, ki te vote. A, se yon majorite ekrazant. 99.8 pousan moun ki ta dwe vote pou nouvèl konstitisyon an, ebyen, ki te vote. Ok, e chif la se 1 258 980 moun ki te vote sou 1 261 334. Ok, e se 0,2 pousan moun ki pa t dakò avèk pwojè ou ankò nouvèl konstitisyon du 29 mas 1987 la. Se sèlman 0,2 pousan moun ki te vote non, ki te opoze avèk pwojè nouvèl konstitisyon sa. E 99,8 pousan moun te dakò pou ke yo te adopte yon nouvèl konstitisyon nan peyi Dayiti, e moun yo te panse ke avèk la nouvèl konstitisyon de 1987, ebyen, peyi a ta pral rale yon souf, ta pral gen yon chanjman, kote nou t ap soti nan yon diktati fewòs, ebyen nou t ap antre nan yon rejim demokratik, kote ke ebyen tout moun t ap gen dwa yo, tout moun t ap respekte lalwa, lè sa ebyen se pa yon grenn moun ki t ap reprezante lalwa, ok, men se la konstitisyon. Ok, kote ke tout moun t ap fèt pou respekte, ebyen la konstitisyon soti nan prezidan de la repiblik jiska, ebyen, dènye sitwayen an. Ebyen, jan tout moun konstate l la, ebyen, jan ou pale de banbòch demokratik jodi a, ebyen, depi aprè konstitisyon 1987 la, ebyen, te fin vote, yo te adopte l, ebyen, peyi a tonbe, soti nan yon diktati fewòs, peyi a tonbe nan yon anarchi total, kote se dezòd tou senpleman k ap fèt, e jiska jounen jodi a, yo pa janm, nos dirigeants, nos chefs d'État, nos hommes d'État, ebyen, menm pou yon segond, yo pa janm arive aplike la constitution de 1987 amandée, e sesi, se toujou litij, se toujou kriz ki genyen otou de entèpretasyon de la constitution de 1987 e amande, puiske yo estime ke anpil atik pa vrèman klè nan konstitisyon sa, e gen moun menm ki menm pale ke, ebyen, konstitisyon 1987 1987 la, e amande a answit, an 2011, ebyen, li te fèt nan yon kontèks patikilye pou yo te kapab chase, ebyen, les proches de Duvalier au pouvoir, pou yo te kapab ekate moun sa yo de klas politik lan, men li pa t vrèman yon konstitisyon, ebyen, ki te la, ebyen, pou te kapab pote vrèman yon chanjman nan peyi a. Ebyen, nou konnen ke, ebyen, 2011, nan fen manda prezidan René Préval, ebyen, yo te prevwa yon amandman nan konstitisyon 1987 la. Amandman kote ke anpil atik, ebyen, yo te arive modifye yo, puiske yo estime ke atik sa yo te poze pwoblèm. Pa egzanp, nan konstitisyon de 1987 la, yon prezidan ta kapab rive pran 2 manda, ok, 2 manda, men li pa ta kapab pran 2 manda sa yo swit an swit, ou ankò siksesivman. Men, la konstitisyon de 1987 amande, yo te pale de yon prezidan kapab fè 2 manda, men li kapab pran yo swit an swit, jan sa fèt Ozetazini, ebyen, apre yon prezidan fin boukle manda l la, ebyen, li tou kandida, ebyen, pou kapab siksede pwòp tèt pa l. Se sa ke, se youn nan atik ke yo te vini avè l nan konstitisyon 1987 amande a. E konstitisyon sa ki ta pral antre an vigè sou la prezidans de Michel Joseph Martelly, e anpil moun, si nou kapab di se te yon amandman mòne ki pa t bay rezilta, puiske anpil moun te fè konnen ke, ebyen, amandman menm li te gen anpil erè. E nan erè sa yo, gen moun ki di se sont des erreurs de frappe. Se pandan y ap tape yo fè erè yo. E gen moun tou ki di se des erreurs volontaires, kote ke, ebyen, erè yo moun ki t ap ekri konstitisyon an, ebyen, yo te fè yo pou yo te kapab jwe an favè yo. E konstitisyon 1987 amande a, li toujou poze pwoblèm jiskaske nou wè nan fen manda prezidan Jovenel Moïse, ebyen te gen yon kriz nan peyi a, jiska prezan se yon kriz ki palye, men ki pa fini totalman, kote ke yon pòsyon moun nan sosyete a fè konnen manda prezidan Jovenel Moïse fini depi le 7 fevriye 2021, selon la konstitisyon, selon entèpretasyon pa yo, e yon lòt bò, yon lòt gwoup moun ki pwòch, ebyen, pouvwa fè konnen manda prezidan Jovenel Moïse ap fini le 7 fevriye 2022, ebyen, selon le vœu de la constitution de 1987. Amande, ebyen, patizan Jovenel yo di se yo menm ki gen rezon, e lòt patizan yo menm, opozisyon an, e yo fè konnen ke se yo menm ki gen rezon, e jiska prezan, anpil nan yo kalifye Jovenel Moïse, prezidan aktyèl la, de okipan du palè nasyonal, men yo pa kalifye l de prezidan de la repiblik. Tout sa se erè ou ankò, ebyen, de pwoblèm ke konstitisyon an pa vrèman rezoud, ke li pa vrèman klè, detaye yo. Ebyen, pou kapab pale avèk anpil pwoblèm politik nan peyi a, pa egzanp, lafè de premye minis, a chak fwa pou ke gen yon premye minis, ebyen, ki antre an fonksyon, selon le vœu de la constitution de 1987 amande, ebyen fò ke se le prezidan de la repiblik ki resaman soti nan o zeleksyon eli ki kapab nome li e pou les deux chambres, ok, les deux chambres du parlement, ebyen yo kapab ratifye li. E anpil moun estime ke se la tout mal peyi a kòmanse nan zafè premye minis sa, kote ke ebyen le parlement, ebyen se negosyasyon, se kòb ki bay, e se la koripsyon an, ebyen li kòmanse. Ebyen moun sa yo estime ke si nan yon amandman ou ankò nan yon nouvèl konstitisyon, yo te kapab pwopoze ke, ebyen, yo anile la fonksyon de premye minis, ebyen yo vini avèk se kon apèl un vice-président. Yon vis-prezidan ki ap fè kanpay o zeleksyon prezidansyèl ansanm avèk prezidan. Sa vle di, n ap gen yon eleksyon egzekitif k ap fèt doub pou yon prezidan, yon vis prezidan, e sesi p ap genyen vòt ki pral òganize aprè, ebyen, o nivo di parleman, pou yo kapab ratifye chwa premye minis ou ankò chwa vis prezidan. E piske moun sa yo estime ke lè pou parleman vote yon premye minis, ebyen gen anpil kòb ki bay. Non plis gen anpil kòb ki bay, e anpil nan parlemantè yo konn pwopoze premye minis pa yo avèk prezidan de la repiblik la. Sa konn fè anpil moun konn pase o nivo di parleman, ebyen li pa benefisye yon vòt de konfyans, ebyen, de la pa de parlemantè. E yo estime ke, e si tout fwa, yo ta vini avèk sistèm vis prezidan, ebyen se tap, ebyen, yon pa an avan pou la repiblik nan zafè kòripsyon ki konn fèt dè le depa nan fòmasyon gouvèneman yo. Sa se yonn nan pwen, se yonn nan atik ke anpil moun renmen, ebyen, nan chanjman konstitisyon an. Yon lòt bò.